bagay menm, m pa renmen sa menm. Pa bliye nou gen 2 mennaj nou pral wè. Youtoubè prefere w la ki se Varenn Family Squad, yes! Bay nouvèl la cheri. Felisitasyon a tout youtoubè k ap fè bèl bagay. Sak di, sak fèt, sak cho, sa k ap fèt YouTube, jodi an se lòt jou e zanmi paw frè paw Ayen. Zanmi paw sè paw Ayen. Yes guys, jodi a nou fè yon bèl videyo pou yon bèl, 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 bèl videyo. Pou menm kon videyo an, my beautiful, sexy, pregnancies, ladies. My ugly lady. Non men se toujou onè, se toujou yon plezi pou mwen resevwa chak nan patikilye. Ki pran le swen, ki pran le tan pou abòne a chanèl la, ki pran le swen, ki pran le tan pou lage yon kòmantè, ki pran le swen, ki pran le tan pou like, and ki pran le swen, ki pran le tan pou share. Byenveni a ki poko abòne, byenveni ankò ki toujou la avèk nou. Mèsi pou chak grenn an patikilye. Mwen konnen w gentan wè sak pral pase nan videyo a. M wi, m wè w wè nan tit la. But relax, poze w, tempo relax. N ap vin avèk plis enfòmasyon pou ou. E. But avan nou ban nou tout detay de videyo an, konnen videyo sa sponsorize pa Mosiata. Ok? Yes. Se premye fwa mwen travay avèk konpayi sa, se premye fwa mwen an kolaborasyon avèk konpayi sa, guys. And videyo sa pral pale, sijè k pral pale an, li egzakteman match avèk konpayi sa. Konpayi sa se bagay kay, ok? Se bagay kay li voye pou nou ki se limyè, bèl limyè pou met deyò lakay ou, ok? Nan driveway. Nan driveway lakay ou, parking ou, epi sa w pral wè ankò lè bagay m ap fè fèt lakay mwen, bèl fèt, epi m gen aparèy pou m bay lafimen, ou konprann? So guys, yes, tout enfòmasyon de konpayi an m ap bay nan deskripsyon an, ok? Anvan mwen ban nou tout detay, tout enfòmasyon nèt, m ap open box lan pou nou, epi m ap pran nou back. Jeff Beats. So yes guys, jan sot wè sa se open box lan, and sa se yon demonstrasyon de tout sa ki anndan bwat lan and fonksyone. So m ap kite w enjoy videyo, kijan li fonksyone, ok? Tou e tou, epi m ap pran nou back. Jeff Beats. So yes guys, jan w sot wè an, se bagay de luxe, bagay santi bon, ou konprann, bagay de non, bagay ki fè lafè, ok. So yes guys, depi w renmen tout enfòmasyon ap anba nan deskripsyon an, pa bliye al pran paw la. Yo vann lòt kalite bagay tou, but sa se sa m te chwazi paske se tansi mwen renmen bagay kay. Kounye a depi konpayi ekri m, se bagay kay sèlman m pran. Yes. Nou gen anpil. Yeah, m gen anpil sponsor bagay kay. Yes. So san plis tade, ann antre back nan manman penba. Yes, m konnen w ap tann. Let's get it. Let's go. So guys, jan w ka wè nan tit videyo an, sa w wè a, se sa. M konnen gen anpil nan nou ki t ap tann pou bèl moman sa rive pou YouTuber prefere w la, ki se Varenn Family Squad. Yes! Bay nouvèl la cheri. Varenn Family Squad achte kay! Yes guys, jan w tande an, jan w wè a, nou achte yon kay, e se si kay sa a gen yon bon ti tan la. Prèske 3 mwa depi l achte. Wi! 3 mwa wi. Prèske, m pa di 3 mwa, prèske 3 mwa. Desanm nan ap ba l 3 mwa. Desanm nan ba l 3 mwa. Enben ok. Yeah, vre, vre, vre. So kay sa nou close nan kay la. nan mwa mwen, mwa prefere m ki se mwa fèt mwen an septanm, fèt mwen E kay la te manke koz 16 septanm guys. Egzakteman. E paske te, ou konnen lè w ap achte bagay kay yo toujou vre papye, w ap pede mande w yon pakèt papye pou bay, e sak fè l pa kloz 16 septanm, paske 16 septanm jou fèt Ayen li te sipoze kloz. Yes. Jou fèt mwen. Li t ap pi gwo kado Lanati te ka ban m. Lè yo di l e 16 septanm y ap close, li di m pa bezwen ba l ankenn kado. Yes, se sa m te di w. Men kounye a la ou still dwe m kado. Ou te ban m? Ou te ban m? Non, men m pa kesyon. Nou te fè on deal depi li, depi. Nou pa ta ke fè deal la, nou fè. Cheri, on deal li te, wè sa m ka, next time m ap fè w siyen nan papye. M ap fè w siyen nan papye. Non, nou pa t fè deal. Nou pa t fè deal. Mind you, nou pa t fè deal. Nou te fè on deal. Nou di konsa depi l fèt nan 16, boom! Ou pa panse banm yon grenn kado, m te pou banm kado m ap remèt ou li. Manti. M ap remèt ou li. Bon brèf, e pa pou sa e pa pou sa fèt la te. Ou pa banm ni kado ni anyen. Fèt mwen pase konsa, fèt ou pase konsa. So. Mwen m pa t fè deal avè w la non. Ou te fè deal avè m. Ou te fè deal avè m. Ou te di m ou te gen pou fè yon fèt men ou pa fè fèt la. Ou te di ou pa vle fèt. Oh oh, bon fèt. Fine si pa vle depanse nan. Bon brèf, e pa pou sa la. So yes guys, Fine Family Squad ofisyèlman gen kle, ok? Yes. So nap soti nan kay sa nan fen mwa, nou te sipoze soti deja but ou konnen apatman sa se lis li te lis, ou konnen lè w siyen kontra se pou 1 an, so nou gentan gen 2 zan nan kay lan, so nou ta sipoze soti, nou te gentan siyen yon lòt kontra, nou ta sipoze soti jis an jiyè, but le fè ke nou konnen nou te gentan konn dat closing nou ki se 16, nou te gentan bay 2 mwa davans, but se pa 16 closing nan te fèt, Nou te siyen, nou te siyen yon lòt papye pou n soti a 2 mwa davans. So, n ap soti nan fen mwa pou n pa peye l. Fò pale fò cheri. Pou n pa peye l. J'ai entendu, j'ai entendu 1, 3. So yes guys, Fine Family Squad achte kay. Yes, se te toujou rèv la sa. Rèv la reyalize. Wi. Pa fè m bagay konsa non mèd, pa fout manyen koute m. Nou wè, w ap kite, w ap kite sa la ou p ap koupe? Non, m pa renmen. Non, w ap kite sa, w ap kite sa la pou yo wè. M pa fouti manyen tete w, m pa fouti manyen vant ou. Depi m manyen vant ou. Non, m pa renmen sa, li nève m. Ou konnen w pa sipoze manyen tete m. Ou konnen manyen tete moun nève m. M pa kè w nève m, m ap. Pa renmen sa. Di m yon gwo mo, di m yon gwo mo, w ap kite l la. Di m yon gwo mo, di m yon gwo mo. Pa manyen tete m, pa fè sa, w ap nève m. W ap fè m chanje, w ap fè m chanje mood mwen, m ap kite videyo a. Pa manyen tete m. Kite videyo? Ou pa kite l. Kite l. Kite l. Kite l. Li pa kontan li gon bon ti, yon bon ti, yon ti husband k ap anmède l tout lajounen. Guys, li pa vle m manyen vant, m pa konn sa fè. Non, m konn pito, m konn pito manyen vant mwen. Li pa vle, ou pa vle sanble avè w, avè m pou sanble. Li pa vle m manyen, li pa vle m fè anyen. M pito, m pa vle kite w manyen tete m. L ap sanble avè m kanmenm. Li ap sanble avè w. Sa pral ye. Sa pral ye. Men. Ok. Ok. Bon bref guys. So yes, nou ta al siyen kontra. Kilè nou ta al siyen? Nou fè yon bèl vlog pou ou. Yon bèl vlog. Jou ki te 27 septanm nan se jou sa guys nou siyen papye kay lan. You know what I'm saying? Fine Family Squad. Ofisyèlman pou nou. Ofisyèlman gen kay. Epi guys, epi lè nou te fè videyo machin nan guys, kay nou te gentan nan men nou deja. Yes. Videyo sa te jis te la nou potko poste l. Yep. So kay mwen te gentan la la. E pa pou di moun nou tap di nou renmen nou wi, nou di nou pa vle nou achte machin nou kounye an. E m gen enpresyon menm si m potko gen kay la, si Ayen te anvi achte machin li tap achte machin paske Ayen se yon moun ki malad de machin. Wi, m malad de machin se vre, men m renmen lè m kominike avèk Fine Family Squad paske yo ban m bon konsèy, se sa fè m renmen yo poutèt sa. M di nou machin oubyen kay, tout moun di m kay, enben guys, m ap ban nou kay la. Kounye a la ou tap pase moun yo nan ri, bon ou te gentan gen kay la deja pou tap mande yo avi toujou. Ebyen fòm te mande yo. Non. Si yo te di m non m tap. Kay ou te. Si yo te di m machin, m tap oblije achte machin nan. Bon kay ou te gentan siyen deja. Kay ou te gentan nan men w deja, ou tap mande, ou tap mande avi toujou. Epi nan pleonas ou tap pase moun yo. Non. Wi, ou tande, se sa pou nou di m. Di m kout lanmèd. Di m kout. Ni ou tou. Di m kout lanmèd. E pa sa w konn di m, ou konn di m. Bon, la, kounye a, AN se B. Nan kay. Of course, se pa konsa w rele m. Alright guys, nou fè yon bèl ti vlog pou ou, yon trè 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 bèl vlog kote nou t al siyen kay. So guys, m konnen nou pral kontan nan kòmantè paske se te rèv nou. Se te rèv nou pou nou. Yes. E se te rèv pa nou tou pou nou. Pou tèt nou dabò epi pou nou. E nou kontan tou paske nou pa soti nan apatman sa nan nan lwe ankò. Yes. Nou konnen nou gen yon kay pou yon nonm de tan pou nou pa nan pede move a goch move a dwat. Espesyalman pou fi sa. Kounye a pitit mwen ka fè bri l vle. M pa enkyete de bri. Bon, fòk di congratulations tou ou menm, espesyalman, menm di m te di w sa deja. Men congratulations, jèn ti fi w ye, bèl timoun, ou gentan gen kay. E ou, zòrèy granmoun. W ap di m jèn tifi, ki laj ou la? Non, mwen se granmoun, e granmoun mwen la. Mwen, sou baton m prale la. We made it, we did it. We did it together. Alright, we did it together. Together. Together, mwen gete la tou. Yeah. Mwen gen pa t nan siyen, but mwen gete la. Mwen gen pa t la pou siyen, but mwen gete la. Oh. M pa t konprann. M konnen ou anvi wè kay la. Tande, m konprann sa k ap pase nan tèt ou la. Ou anvi wè kay la, pa vre? Bon, pa bliye Fine Family Scott, se nou fè plis vlog sou YouTube. So, ou pral jwenn vlog manje, vlog kay, vlog kawotchou kay la. Hein? Ou pral fè manje yo? Yeah, e pa vle moun yo di m la fè manje pou ou ansent. So guys, m pa ba w manje. Kit yo sale, kit yo dous, kit yo bagay, kit yo manke piman, yo tout w ap manje tout. W ap gaspiye manje. Ii! So guys, m konnen vrèman ou vle wè bagay. Nou pral ba w bagay. Paske kay la nou gen anpil bagay nou menm pèsonèlman nou pral fè ladan l. So m ta renmen ou menm pou w ka wè kisa Fine Family Squad pral fè nan kay la pou mete kay la kay nou. You dig? So, m swete w te enjoy video an once again. E n ap mete fen nan video an. Oh, avan tou n ap di felisitasyon a tout YouTuber k ap fè bèl bagay. Exactly. K ap achte kay. Se kòmsi 2022 sa, se te 2022 YouTuber li ye. Yes. Anpil bèl YouTuber la, anpil moun, nèg, moun, gwo siksè ap fèt. Kay ap achte, kay ap fèt. Felisitasyon, ladies and gentlemen. Nou gade tout video YouTuber. Nou ka menm nou pa gade nan telefòn, nou gade nan gran ekran, sa vle di nou pa ka kòmante. Yeah, so felisitasyon, ladies and gentlemen. Felisitasyon a chak grenn nan nou k ap fè gwo pa. Gwo pa, gwo pa, gwo pa. Big step. Paske gen yon kay, se, it's a big step. Paske se real estate li ye, you know. Ou pa ka pòv ankò. Yeah, e difisil, difisil. Difisil pou pòv ankò. Konprann? So, n ap avanse e pa bliye Fine Family Squad, sa se premye a. Ok? Dezyèm nan trè byento. Sa se premye a. M garanti w, sa se premye a. Ap gen k ap vini toujou. Wi, dezan si Bondye vle, ou konprann? Nou poko ap kanpe, nou fenk kare mache a. Kòman si mwen avè w ankò a? M wè w Fine prèt pou kite m wi guys. Li prèt pou kite m wi nèg. Li prèt pou kite m wi. M ap bay ti love bay, li prèt pou kite m wi. Li prèt pou kite m wi. Men fwa sa yo, nan moman sa yo la guys, m oblije aksepte tout sa k pase. Paske m konnen Fine ansent, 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 ansent lan vrèman, m konprann, m konprann de bagay. Bon, li prèt pou kite m. E ou k ap kite m. Li prèt pou kite m. Non. E ou k ap fè m fache. Li prèt pou kite m. Li prèt pou kite m. Men mwen, mwen enkyete m. Ou pa wè? Pa mwen enkyete m. Li prèt pou kite m. Kisa m ka fè? Gade, gade sa w fè m. Sa m fè? Gade gwosè vant lan, guys. Gade gwosè vant lan. Non, sa w konnen k pase, m sot man, ay nan, ayayay, men m pa renmen sa men, shit. Bon, e ranje m ap ranje yon bagay, e ranje m ap ranje l eto pou la bagay pou nan men bay. M pa renmen sa. Ranje m ap ranje l. Ranje m ap ranje l. So guys, sa gwosè vant lan. Sa w fè yo parèt gwo konsa. La vant mwen pa gwo konsa vre. Nan kamera anpil moun wè vant mwen gwo gwo. But nan real life lè moun vin wè m yo di vant mwen pa gwo konsa vre. Paske ou toujou gen yon rad ki gwo, si w pa gen rad kole sou ou cheri, fò w ka konn sa tou. Non, madanm. Tankou jodi an. M sot manje, mind you, m sot manje, depi m manje vant mwen gwo. Bebe, vant ou gwo. Mande madanm fò w la, bon madanm fò w la, lè madanm fò w la, video m te poste nan 2 jou a, foto a rad nwa, li di, oh m panse vant ou te pi, te gwo, jan m te wè l la, epi li di. Paske rad nwa a te kole sou ou. Non, enben, bon li te ap gade m fas a fas, li di m jan vant mwen parèt gwo nan kamera, l pa gwo konsa vre. Se chak lè m manje vant mwen. Cheri ou gen yon bèl ti bout vant, ok? M di w non, se manje m manje. Ban m fè yon ti pale a ti pitit mwen. Ban m Tanm lè l. So guys, èske w te enjoy video? Non, pa ouvè bouch ou. Non, la kounye a m pa ka sipòte bouch ou nan vant mwen. M pa ka sipòte bouch ou. M pa ka sipòte pitit gason an fè. Kòman w fè konnen? Ou poko konnen? Guys, ok, guys, m konn sa li ye. I am tout di nou ti gason li ye. Ok? So guys, n ap di gender reveal la ap vini. Pa, m pa ka, ban m, lè m, lè m, lè m kite w, m kite w. La m pa ka sipòte bouch ou nan vant mwen. M pa di w li pa vle wè m. Bon, m pap met bouch mwen atè, m ap jis kanpe la m pale avè l. Men. Pa manyen vant mwen. M pap manyen vant ou, m pap manyen nan vant ou. Oh oh. E pa tou lè m ka santi. Ban m di w yon bagay. Kilè w deside soti menm? Hein? Pa bliye nou gen 2 mennaj nou pral wè. Pa bliye, nou bliye se sekrè l te ye, ou pa sipoze konnen. Nou gen 2 mennaj. Mwen m gen 2, l ap gen 2. Men menm tou m gen 2 tou. E sa sa pa m di w. Pa kwè, pa gen serye w ap di. Ban m di w bagay. Lage bagay la. Oh. Ban m di w bagay. De pou mwen, de pou ou, ay. Ban m di w bagay. M pa renmen sa non, ou pa konn tande non. E m pa konn tande a. Lè yo di w non, ou pa vle tande. Bon, èske ou pa renmen m konsa? Ou pa renmen lè m ap take nonm an? Depi m di w non, se non. La m di w. Wè lè m pa la? M pa ka. Bon, kounye a, wè si m pa ta la la? Lè w pa la, wè. Screenshot, rekòde sa, lè l pa la, li gen plan pou l ale. E Pa sa m di nou, m gen dwa Mikaben kò m. Nan sans sa m di w. Kite w, m pa panse kite w jamè ma vi. Ou pa panse kite m. Of course ou panse kite m, ou te di m sa. Jamè de ma vi, m pa panse kite w. Ou te di m sa. M pa panse kite w. M gen dwa lavi m fini, m done, m al anlè. Al jwenn Bondye. Kounye a la, ou menm, konprann? Ou wè lè sa pa di konsa, oh my God, jan l te konn jwe ansanm avè m. Enben menm tou, w ap sonje l tou, wi. M ale, m ale, m ale. Kite m nan sans m avè w, pou m pa fè sè ou m gen m ale, m ale nan syèl la, w ap regrèt. Se te lè se t ap travay, lè t ap ban m yon kalòt. Li t ap joure m. Enben ok, mwen ou mèt ban m yon kalòt, mwen menm, mwen menm, m pa nan vant mwen, pa fè sa, m pa ka sipòte vant mwen, m manyen vant mwen la. Ou pa fè vant ou? Pa manyen vant mwen. Pita w a manyen, pa kounya. Enben ok, fè ti bri pou mwen. Gade yon bri li fè pou mwen guys. Fhaen gon move jan li fè bri pou moun. Lè yo dil fè yon bri pou ou konsa li fè w, li kole, yon vye bon moun, moun mòn. Li kole bouch li nan bouch ou, li fè cute. Yes, son bri konsa pou fè pou moun. Moun nan gon bri li fè w konsa menm. Ou konn fin lage bouch li, e lè sa w tande poud la fè deyò. Tèlman moun nan pa vle bo wi. E bo sa rele. Anyway guys, mwen swete nou enjoy ti video sa. So guys, mwen swete nou enjoy ti video sa. Avan n ale man, fò m di, si Bondye fè l pou nou, li ka fè l pou nenpòt moun. Ay, listen guys. Se yon gwo step li nan lavi nou. Alright, so nou sòti vrèman lwen pou nou rive kote nou ye la jodi, jounen jodi an. Nou 2 jèn timoun. Konprann? E n achte premye kay nou nan Amerika avan 30 an, se yon gwo bagay li ye guys. Swiv nou man, swiv nou kòm yon egzanp. E vre, nou gen ti pwoblèm, nou gen ti bagay pa nou, men hey man, nou, yeah, pa gen moun ki pafè. Fò gen ti pwoblèm, paske m pa ba w manti, wè gen ti pwoblèm avè m, m vin pi damou, jodi. Lè nou tout konn sa, m pi damou, renmen madanm mwen, madanm mwen renmen m, konprann sa m bezwen, n ap bagay man. So, hey, nou vrèman kontan gwosè step sa n ap fè nan lavi nou la, man. Si Bondye vle, 30 an nou, pou nou gen dezyèm. Yes. Rèv lan se sa. A 30 an nou, pou n gen dezyèm kay nou isi. Pou nou gen twazyèm kay. Yeah. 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 M pa Ou pa vle gen timoun ankò? M done. Plis kay, plis timoun. Pa gen chè. So guys, m espere nou te enjoy ti video an. Se tansi se bèl nouvèl n ap ban nou sèlman. Bèl nouvèl sèlman. E sa menm di w menm, yo, kiyès nou ye Bondye? Bondye, a de bagay Bondye fè pou nou la nou menm. Ou wè defwa ou rete ou santi lavi bèl, santi Bondye ap pale avè w, ou santi gon pwisans k ap pale ansanm avè w k ap di w yo, moman sa e moman pa w, konprann, fò nou soufri, fò nou gen rèv la, men sa w ap mande m yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Priye Bondye fò, kwè ladan. E m sonje lè chak lè n ap peye kay sa 2000 konbyen dola. Yeah. Bon nou pran, guys, si m di nou guys, nou konnen nou poko kite kay sa e lis, m pa ta sipoze di sa but m ap di nou. Kay sa e lis, e sa vle di guys n ap peye ni mortgage lakay nou, plis n ap peye 2000 konbyen dola la. E mortgage lakay nou prèske menm valè avèk. Exactement. Sa vle di pa mwa nou peye. Li fè nou vrèman mal men, pou n ap peye la, e n ap peye kay nou ankò, right? E chak lè n te konn ap peye kay la, nou konn ap pase devan yon vye kay kraze, di Bondye sa pa ban m vye kay sa. M ta prefere menm si m ta, menm si l kraze, li mèt lèd ban mwen, m konnen l pa m, m ap peye l, m ap peye l. Chak lè n ap peye, chak mwa n ap peye kay sa 2000 dola, chak lè n pase devan yon vye kay nou di, nou pa bezwen anpil, nou pa bezwen gwo. Men gon lè Ayen chita nan machin nan di, bon, bon, a ki Bondye m ap pale? A ki Bondye m ap pale? Bon, Bondye pa piti. Bondye pa piti. Pa mande Bondye vye kay. Mande Bondye yon mansion. E pa ban nou manti, Bondye ban nou yon gwo bout tonton kay. Menm mwen menm, m pa konnen si w santi sa fè, m konn rive yon lè m gad kay la m di kèt m pa kwè l kay m. Kay non yo. M siyen kay lan tou, ou konnen m poko al, m poko move nan kay lan. Lè n ap, e kòmsi n ap viv la, apatman toujou, e tankou nou pa gen kay. Yeah, defwa nou bliye si n gen kay. Yup. Yeah, that's crazy. Paske nou poko move ladan. Mind you, m di nou kay lan gen 2 mwa, prèske 3 mwa depi n achte. Kay la prèske gen 3 mwa, e apèn si nou, se semèn sa a nou fè plis tan pa lòt bò a. Paske nou gen ti bagay pa nou n ap fè ladan. Yeah, n ap fè ti Konprann? Ladan. So guys, hey, listen man, Bondye gran. Mande Bondye gwo bagay. Pa mande Bondye pou l peye lwaye pou nou. Mande Bondye pou l peye yon mortgage pou nou. Pa mande Bondye pou l fè fò m ka lwe yon machin jodi a. Mande Bondye pou l achte yon machin ba ou. L ap fè l depi w gen lafwa w la nan sa. Hey, listen man, n ap prale. N ap kite w avèk Bondye. Love you guys. Love you. M konnen gen anpil swen k pral gen la. M ap tann yo. Love you guys. Yay! Met ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Li fèmen tèt papa w.